mesye Ti Nwèl menm? Anyen menm non, m pa tande anyen la menm non menm. Kisa w pa tande konsa menm? M chita la anyen, nou pa gen anyen la menm pou n manje non. Oh, depi m mate yon ze nan men w menm. Fann ze a non menm. M ap fann li menm. M pa jwenn anyen nan ze a non menm. Sa k pase menm? M pa konn sa k fè m pa jwenn anyen nan ze a non menm. Sa k fè sa menm Ti Nwèl? Ah, m pa ka di w menm. M pa konn sa k fè ze a konsa bagay non menm. Pale pou. Oh, gade yon zen mesye. Pou n fann yon ze pou n pa jwenn anyen ladan l menm. Sa vle di tan ap evolye menm. Wi menm. Jovenel ap kraze peyi a nan men nou menm. Sa vle menm yon ze. Lontan w te konn achte ze yo menm. Ou te konn jwenn ze a plen menm. Konn tande ze a te konn plen, tout sa, tout anndan ze a menm. Tout deyò ze a konn gen ze menm. Mezanmi. Kounya la pou ze a pa gen anyen anndan l menm. Bon sa k fè sa menm Ti Nwèl, sa k fè l pa gen anyen menm? Ah, m pa ka di w papa. Oh. Men monchè, ou enbesil tou wi menn. Sa fè m enbesil? Ou enbesil anpil baz. Sa fè m enbesil? Ou pa wè menn, ou pa wè e kòk la lè l t ap fè sèks avèk poul la, li te met kapòt.